Nou p ap site non pèsòn, men si aswè a oubyen nan wikenn sa, youn nan ansyen zanmi w yo ta rele w pou nou ta travay ansanm ankò pou yon pwojè pou Ayiti, ki t ap repons ou? When I say no to fake nation, no! Don't try this shit again, bitch. Jodi a se 22 oktòb 2021, a mwens ke 3 zèdtan depi mizik Slow Down nan soti. Prèske 50 mil moun gentan gade mizik sa. Kisa siksè sa reprezante pou atis la? Oh, sa reprezante anpil bagay pou mwen, paske se yon bagay ke m t ap tann depi lontan. Mwen te anvi fè yon mizik ki te ka ede m cross over into the American market. And I'm here and I'm doing it and I'm happy, I'm glad my fans are with me, everybody's with me, what can I ask for? Waw, nou wè Mikaben parèt nan mizik sa. Gon bagay ki kache? Mikaben produce it, he's the beat maker, li ekri ladan l tou. Trè byen. Florence, gen dè milye de moun ki pèdi espwa Ayiti. Ou se idòl yo, ou se moun ke y ap swiv, ou se moun k ap klere chimen an pou yo. Men yo dekouraje nan moman sa. Ki mesaj ou gen pou yo? Bon, m ap di tout moun ki dekouraje yo, pa give up, toujou gen hope paske nou pa janm konnen. N ap priye, mete Bondye devan, epi n ap wè sa k ap vin aprè. Men kouraj, bagay yo di vrèman lòt bò a. Trè byen. Men kanmenm kouraj, kouraj, e priye anpil. Florence, ou gen anpil konpetitè, ou gen anpil moun k ap challenge ou. Nou p ap site non pèsòn. Men si aswè a oubyen nan wikenn sa, youn nan ansyen zanmi w yo ta rele w pou nou ta travay ansanm ankò pou yon pwojè pou Ayiti, ki t ap repons ou? Premyèman, m pa gen konpetitè. M pa gen konpetitè. Trè byen. Ou prè pou travay avèk nenpòt moun ki nan endistri a la? Ou si de sa? Dezyèmman, I'm ready to work with anybody and everybody. Mèsi atis la paske w te ban nou ti tan sa. Nou swete w bòn chans deja nan pèfòmans lan. N ap avèk ou. Yon dènye mo pou moun yo ki pral tande mizik la, se kisa l t ap ye? Enjoy, 'cause I'm having fun. Nou tande? Thank you. How y'all doing?